Yo, ou konn Yòyò fòkè anpil, man. Sa misye fè w la menm? Monchè, yè misye kwaze m ak yon demwazèl, man. Misye bay tout verite m nèt ou konnen wi, patizan. Kòman sa? Ah. Misye blaze m, man. Kounya depi lè sa w pa janm wè misye? M pa janm wè l, man. Misye fòkè amò wi. Yo! Mayèl! M ap chèche w lontan sa baz, m angaje menn. Ou konnen trè byen m pa gen bèl lè avè w. Lage pye w. Yo! Peze w wi sann. Men janm ou bliye sa w te fè m? Ah monchè m te trè jèn lè sa. E yè ou fè m sa w ap di m ou te jèn. Padon patnè pa m, men kounya se yon lòt dosye, m angaje menn. Ou angaje, sa m fè pou ou lè w angaje a menm? Yo, jere m 50 goud. Yo, m pa gen yon goud la brother. Oh! Ok, ban m 25 goud m ap retire. M pa genyen, genyen m di w m pa genyen menn. 15 goud menn. M gen pwoblèm vre baz. Tande, tande, m pa genyen. Men yon dola m pap jwenn nan men w? Anyen menm ou pap jwenn brother. Kòman, nèg sa yo vin mabiyal wi menn. Tan m pa jwenn anyen, ban m yon ti lè m ale papa. Lè m nan pa bon patnè, lè m nan pa bon. Ou mèt ban mwen l papa m ap pran l. Oh. 1 è 15 menm. Oh! Malgre lè a pa bon, ou ban m ti kras lè sa. Ou anraje men, ou pa vle wè m. 11 è 59. Omwen menn. Yo, m pa rete non sann. Vin ba l papa. Bon, ou wè m ap pase sou mwen konsa. Yo menn. Wè Mayèl? Wi. Patnè w misye ye. Misye fake li ye wi sa. Men sa misye fè w menm? Yo, chak fwa m tcheke misye menn, pou misye ban m ti bwas m fè lari a, misye ap vin di m oh non m pa genyen, tounen yon lòt lè, poutan m konn misye gen kòb sann. M pa kache di w menn. Nenpòt lè m kwaze ak misye menn, m ap ba misye yon leson. Men sa w ta renmen fè misye menm? Ou ta renmen konnen sa m ap fè l? Wi, m ta renmen konnen paske misye patnè m li ye. Èske w si ke w vle konnen sa m ap fè l? Wi. Wè, m ap pran misye nan kòlèt li. M ap souke misye, m ap souke, m ap misye, m souke, m souke misye, m souke misye, m souke misye, m souke misye, m souke misye byen souke, tande. M ap souke misye byen souke. Nenpòt lè m kwaze avè l. Misye ap jwenn. Bay misye nouvèl la. Tan m pa jwenn anyen, ban m yon ti lè m ale papa. Lè m nan pa bon patnè, lè m nan pa bon. Ou mèt ban mwen l papa, m ap pran l. Oh. 1 è 15 menm. Oh! Malgre lè a pa bon, ou ban m ti kras lè sa. Ou anraje men, ou pa vle wè m. 11 è 59. Omwen menn. Yo, m pa rete non sann. Oh, Mayèl! M ap chèche w lontan sa baz, m angaje menn. Ou konnen trè byen m pa gen bèl lè avè w. Lage pye w. Yo! Peze w wi sann. Men janm ou bliye sa w te fè m? Ah monchè, m te trè jèn lè sa. E yè ou fè m sa, w ap di m ou te jèn. Padon patnè pa m, men kounya se yon lòt dosye, m angaje menn. Ou angaje, sa m fè pou ou lè w angaje a menm? Yo, jere m 50 goud. Yo, m pa gen yon goud la brother. Oh! Ok, ban m 25 goud m ap retire. M pa genyen, genyen m di w m pa genyen menm. 15 goud menm. M gen pwoblèm vre baz. Tande, tande, m pa genyen. Men yon dola m pap jwenn nan men w? Anyen menm ou pap jwenn brother. Kòman, nèg sa yo vin mabiyal wi menn. Yo, ou konn Yòyò fòkè anpil menn. Sa misye fè w la menm? Monchè, yè misye kwaze m ak yon demwazèl menn. Misye bay tout verite m nèt ou konnen wi patizan. Kòman sa? Ah. Misye blaze m menn. Kounya depi lè sa w pa janm wè misye? M pa janm wè l menn. Misye fòkè amò wi. Yo! Vin ba l papa. Ou wè m ap pase sou mwen konsa. Yo menn. Wè Mayèl? Wi. Patnè w misye ye menn. Misye fake li ye wi sa. Men sa misye fè w menm? Yo, chak fwa m tcheke misye menn, pou misye ban m ti bwas m fè lari a, misye ap vin di m oh non m pa genyen, tounen yon lòt lè, poutan m konn misye gen kòb sann.